Eksperyans yon timoun pandan premye ane lavi li yo gen yon rezilta pèmanan sou chapant devlopman sèvo li. Jenetik ki sòti nan ras fanmi li se tankou premye desen yon plan kay, ki pral detèmine si sèvo li pral gen yon fondasyon solid oubyen si li pral frajil pou aprantisaj li. Pandan peryòd enpòtan sa nan devlopman sèvo timoun nan, genyen plizyè milya selil nan sèvo a ki rele newòn ki sèvi ak siyal elektrik pou yo kominike youn ak lòt. Newòn yo gen pou yo fòme yon seri sikwi tankou chemen ki kreye fondasyon pou chapant sèvo a. Sikwi ak koneksyon sa yo miltipliye rapid rapid, epi yo vin ranfòse lè timoun nan kontinye sèvi ak yo. Selon anviwònman ak eksperyans timoun nan fè, genyen koneksyon ak sikwi ki vin sèvi pi souvan. Koneksyon ki sèvi pi souvan yo vin pi solid, pi djanm, pi pèmanan. Gen lòt koneksyon ki vin ap efase lè yo pa itil. Se yon pwosesis nòmal ki tankou lè w ap taye yon branch bwa. Sikwi newòn ki sèvi anpil yo vin fòme yon seri chemen elektrik rapid rapid ki ap kouri nan diferan rejyon sèvo a. De sikwi senp ki fòme anvan epi ki vin tounen fondasyon pou sikwi pi konplike yo ki pral konstwi sou yo pita. Se pwosesis sa ki fè newòn yo trese youn ak lòt epi fè sikwi ak koneksyon pou vizyon, santiman, motrisite, kontwòl konpòtman, rezònman lojik, langaj ak memwa pandan premye ane yo, ki se moman kritik nan devlopman timoun nan. Sikwi ki travay pi plis yo vin tounen pi pèfòman epi y ap konekte ak lòt rejyon nan sèvo a pi rapid. Menm lè yon sikwi kòmanse nan yon rejyon nan sèvo a, tout sikwi yo nèt konekte youn ak lòt. Timoun nan pa ka devlope yon ladrès nan yon sèl domèn san li pa gen lòt domèn pou sipòte li. Se tankou lè w ap konstwi yon kay. Tout materyo nan kay la mare youn ak lòt, men fondasyon an se travay ki fèt an premye a. Se li ki pou kenbe tout sa ki vin apre yo.